Bonjou, bonswa tout fanatik Elou Boy yo, kòman nou ye jodi a la? Se avèk yon reyèl plezi ke mwen antre lakay nou ankò yon lòt fwa. Jodi a la, m pral pale nou de Bouk de Latalay li menm ki lage yon track la ki trè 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 enteresan, ki rele Apati de demen. Men anpil moun ap mande èske Gracia Delva sou track sa oubyen èske l pa sou li pa rapò avèk jan yo te wè videyo sa ke m pral ba nou gade a viral sou entènèt la, kote Gracia Delva li t ap tande enjoy ansanm avèk Bourik de Latalay mizik sa ki rele Apati de demen an. Donk banm gade, banm kite nou gade kòman anbyans lan te ye nan machin nan. Aya, respè. Nèg yo pa t janm gang. Eyo Chavannes! Sa bon men! Nèg yo pa t janm gang. Bra! Gè a se demen prepare zam. Gè a se demen prepare zam yo. Nèg yo pa t janm gang. Gè a se demen nou mèt prepare zam nou. Al kache n ap limen lèd like nou pa ka pwogrese lè vil bandi vin patou mouchwa wouj anlè n gen lòj sou zam nou. Nèg yo pa janm gang. Men nèg yo pa janm gang. Gè a se demen nou mèt prepare zam nou. Al kache n ap limen lèd like nou pa ka pwogrese lè vil bandi vin patou mouchwa wouj anlè n gen lòj sou zam nou. Nèg yo pa janm gang. Men nèg yo pa janm gang. Timoun se lavi, se lespwa sou latè. An nou lore yo, pwoteje, admire. Se yon bal pou mwen touye twa abòtò. Nan gè sa mache a bòbò, mwen pou bann manman nou konnen kòman kote lè nan lapòt. Ebyen tout fanatik Elou Boy yo, jan nou sot ap tande a la, se konsa Gracia Delva li menm li t ap pran plezi l ansanm avèk Bouk de Latalay sou track sa ki rele Apati de demen an ki apèn soti a. Pa bliye abone avèk chanèl la konsa nou pap janm rate anyen. Banm eseye rele Kritik Promo pou mwen kisa misye kapab di nou de Bouk de Latalay, ki konsèy li kapab pote pou Bouk de Latalay. Ann eseye, ann eseye pou n wè. Ok, li pral sone. La l ap sone. Alo? Alo? Yeah, gen la. Nou saj wi. Aktyèlman la ou nan mikwo Elou Boy wi bro. Yeah, sa k ap fèt, sa k ap di. Alo? Yo bro, trè, trè rapidman menn, pa gen anpil tan. Kisa w ka di nou de Bouk de Latalay? Bourik, talè banm mete m yon kote ki stab pou m ka pale avè nou paske m te yon ti jan nan lari. Ok. Ok, ok. Bourik se yon jèn atis men m panse ki pwomèt anpil nan nou jenerasyon sa. Se yon jèn atis mwen menm an swa m ta pral dekouvri nan O Jezi an, yon mizik ki te fè yon pakèt pale de li men Bourik pa t rive jwe anpil. Apre pwojè sa n ta pral jwenn li nan yon pwojè ki li te fè ki te rele Moto. Moto, pwojè sa m te wè ki te pase inapèsi sou entènèt la. Apre sa, nou konnen Bourik se yon jèn atis tou ki ta pral viktim de pwoblèm ensekirite peyi a avèk masak ki te fèt anba Ravin Pentad la? Yeah, Ravin Pentad la. Trè byen. Kote li menm ki te, yo te gen chans tire sou li, se pa rapò avèk yon koka ki te nan men l ki fè ke li pa t rive viktim. Apre sa, m panse Bourik se yon jèn atis ki te pwomèt, ki te soti plizyè mòso, ladan yo n ka di Bande je l, Tou Latak, Melodi ankò ki ta pral konfime misye, menm lè li pa t youn nan atis, menm lè li pa atis ki pi byen pase sou plat Melodi an, men tout fokis lan te rive jwenn Bourik. Ki atis ki pi byen pase sou li, sou Melodi an? E lè w ap gade yon nèg tankou Vèsye Transparan ki se yon jèn atis ki te nan Team ki nan Team Kolabo, m panse anpil moun pa met fokis sou misye, m panse misye se youn nan nèg ki pran san l, ki poze, ki pi byen pase sou pwojè sa. Apre sa w ka pran yon nèg tankou Bourik, m di yon nèg tankou Jiji. Refren an bèl anpil. Ya, Jiji. Apre sa w ka pran yon piti tankou Jamal. Nou ta pral retwouve Bourik ankò sou pwojè Konsekans lan ki te gen sou li, li menm avèk Jamal ki se pwojè Thriller a mwen raple m. Men Bourik se yon jèn atis nan jenerasyon sa ki pwomèt, menm lè gen ti defo pou li menm a ekip li ta korije, mwen se Bourik, si ret konsa l ap met prensip disiplin, n ap jwenn yon lòt Bourik nan 1 an 2 zan ankò k ap make listwa nan rap kreyòl la oubyen drill nou an. Si w Si w t ap di yon bagay pou misye korije lakay li, kisa l t ap ye? Yon bagay pou Bourik korije lakay li, m panse se live M wè misye dezòd anpil nan abiman l. M pa konnen si se konsa drilè yo abiye menm, m pa konnen. Jan misye vann tèt li sou entènèt la, bout chòt sandal, kòman w wè sa ou menm? Si se konsa drilè yo abiye, pa gen pwoblèm non. Di nou plis. Dirèkteman, pou stil, pou stil pa gen anyen paske chak moun gen pwòp stil pa yo, èske w konprann? Trè byen, trè byen, ok, ok, ok. Se yon kesyon de prensip e disiplin. Mwen menm, pwoblèm mwen Bourik gen lakay li pou l korije, se nan live performance li yo. Paske lè w ap gade Bourik, gon se nèg ki gen mizik pou l ka fè 15 a 20 minit li ka jwe. Lè w pran yon mizik tankou Melodi, lè w pran Tou pou latak, lè w pran Bande je l. Repetisyon misye fè? Misye pa fè repetisyon? Misye pa fè repetisyon, lè w ap gade. Mwen te nan, san m pa koupe pawòl ou, e konfrè nou nou ye. Mwen te nan Ayiti gen bon gou avè w. M pa t wè ba wè misye te close menm non. Misye pa t senkou avèk DJ a. Misye pa t senkou avèk DJ a. Pa rapò a kisa? Genlè nèg yo, m pa konnen. Paske konsèy m ka bay Bourik, mete baz la de kote pou ka trip. Men, fè yon nouvo eksperyans avèk lòt moun nan koze jere karyè w. Èske w wè sa m di w lan? Non, pa bliye ke yo gen dwa di misye e gwo tèt li ye, lè annik soti l fon grenn hit la, l pa ka vire a nèg li konn vire yo ankò. Se pa kesyon de gwo tèt ou pa. Paske yon nèg tankou Bourik, m panse Bourik bezwen yon staff ki byen konstitiye menn. Ann pran le ka, Bourik ka gen nèg ki ka reponn apèl pou li. Bourik ka gen nèg ki ka reponn apèl pou li. Ann swiv, nan yon ti konfli ki te genyen tou piti ak Ayiti gen bon gou, Bourik fin negosye a nèg yo, epi lè nèg yo soti konfime Bourik, Bourik di l pa rekonèt pwogram sa. Pandansetan. Sa w di m la a? Alo? Wi, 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 wi. M ap pale w de ti konfli ki te genyen antre Bourik epi nèg Ayiti, nèg Ti Zanmi 509 yo. Tout konfimasyon fin fèt, tout bagay chita sou yon pwen. Epi lè nèg yo soti stay focus Bourik, e konfime Bourik, Bourik di l pa rekonèt pwogram sa. M panse si Bourik te gen yon staff, an premye lye, se pa Bourik ki t ap la pou l planifye pwogram avèk nèg sa yo. Èske w wè sa m di w lan? Mwen se M dakò tou ansanm avè w wi, men pa bliye tou lè yon atis ap fèk kòmanse tou. Kwè m ta di w, mizik misye yo annik rete, sa kapab rive mizik yo ale ki kite Bourik wi. Kòmsi m ta di w jan mizik la ap viral la brother, menm li menm li gen dwa pa t espere l konsa. Dirèkteman, kisa k genyen alabaz? Alabaz, nèg yo sèlman kontante yo de fè mizik sèlman pandan mizik an swa pa mande sa. Mizik se kisa l ye? Mizik, ou menm atis lan. Se yon metye l ye, se yon metye l ye. Ya! Ou menm atis lan ou gen sèlman devwa pou chita la, pwodui mizik. Epi ou gen yon staff, ou gen yon pwomotè ki la, ki pou negosye pou ou, ou gen boukè nan chak depatman yo ki pou ap chache pwogram pou ou ka jwe. Ou imajine w bourik ki gen hit sa, bourik pa ka fè yon toune, hein? Ou imajine w bourik ki gen hit sa nan 2, 3 mwa ki pa ka fè pèp la kado yon pwojè konplè. Pa bliye, m pa chanje sijè avè w, e de sa G-Shade viktim. Kiyès? Nan moman la, G-Shade, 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 nèg a sa katon yo. Nan moman yo ta, nan moman yo t ap mennen anpil wi yon epòk. E pa rans non. Ya, yo t ap mennen, yo pa t fè pèp la kado yon pwojè, lè m di w yon pwojè, li te kapab yon EP, li te kapab yon mixtape, li te kapab yon album, yo pa t gen chans fè sa. Se sa k mete yo la, kote yo ye jodi a. Men m panse si Bourik kite mizik li yo ale, kite l, li menm li ret an plas sèlman, li p ap bon pou li. Lè w ap gade, Bourik jwenn de twa gig andeyò yo, men Bourik pa tèlman jwe o nivo Sendomeng, o nivo Lagiyàn, o nivo lòt ti Antiy yo, n pa retwouve Bourik. M pa konn si. Yon mosyon, yon mosyon. Youn nan bagay ke m toujou di anpil atis pandan w sou liy nan la, donk ou ka wè si l bon. Gen de travay, se pa pwomotè a k ap fè l pou ou. Se ou menm ki pou travay sou tèt ou dabò epi pou rive sou pwomotè a. Se pa pwomotè a k ap travay pou ou. Pwomotè a kapab ede w rive. Lè w pale de pwomotè, w ap pale de nèg k ap òganize pwogram yo oubyen medya sosyo yo? Yes, kòm ta di w, nèg k ap bouk moun pou vin jwe pwogram pou yo. Dirèkteman. Gon bagay nèg yo inyore nan kesyon etap. Gen yon bagay yo rele booker. Booker a se li menm ki la pou chache pwogram. Booker a se kisa? Se konnen m konnen ap gen yon pwogram k ap fèt tèl jou, tèl jou. Mwen menm antanke booker, m prezante staff k ap prezante pwojè, pwogram nan, atis pa m nan. M fè l wè avantaj epi dezavantaj ki genyen si l pran atis pa m nan. Kisa atis pa m nan ka fè l antre, kisa atis pa m nan ka fè l fè. Men, lè w ap gade, pa nan endistri nou an la, m pa kwè gen atis ki gen booker, ki ka jere pwogram pou yo. Èske w konprann? Ki ka tcheke pwogram pou yo. Anplis, m panse atis nou yo, o kesyon biznis yo manke. Nan ki sans m di sa? Pa sèlman kontante w pandan w gen hit la yon pwomotè pou ap rele w. Ou ka sou katon yon pwomotè. Ou di pwomotè sa, fò chache, men. Fò chache. Pwomotè sa, kòm m konnen w konn òganize pwogram nan sid, ou se yon renome nan sid lan, e. Men tèt mwen. Men tèt mwen. Men tèt mwen. Ann fè biznis ansanm. Ann fè biznis ansanm. E n ap fè dil la 50 50. Èske w konprann? Men si w kontante w de jwe yon pwogram, de yo rele w pou jwe pwogram, de sesi, èske w panse ou ka fè bagay? Imajine w, Bourik de Latalay se yon nèg ki o nivo ekonomik ki manke estab, ki pa ka reponn a tèt li. Èske w konprann? Trè byen. Lè w ap gade Bourik, videyo l ap bay la yo, nan 2 3, nan 2 3 mwa ankò, videyo kanpe nan lari sa yo, pèp la p ap pran l nan men l ankò. Se pa stil drilè a sa oubyen? Stil drilè ou pa, fò w vann dril lan byen. Imajine w bourik, e sa nèg yo pa genyen? Yo pa eseye chache mache entènasyonal la. Mache entènasyonal la pou chache l, e pa lang pou chanje non. Se nan stil epi nan moun k ap fè distribisyon yo pou jere. Èske w panse bourik gen yon moun ki la ki pou fè distribisyon pou li? Èske w panse bourik gen yon moun k ap vann li nan entènasyonal la? Donk, bourik sèlman. Menm an Ayiti la, bourik pa gen moun k ap vann li byen. Èske w konprann? Trè byen, trè byen. Lè w ap gade bourik la, men m wè li anba yon lebo ki se ak tout kè nou ye, yon bagay konsa. Love a kè, Love a kè pa lebèl, Love a kè son baz. Love a kè son baz, e Love a kè pa lebèl. Sèl sa m ka di Love a kè pa lebèl. Bourik sipoze pran nèg sa yo, mete de kote pou l. Non, se bon kesyon de mete de kote. Pito li agrandi staff li fini. Pa bliye ke moun nan papa ki ede w rive. Si w te nan 0 ki ede w rive nan 3 4 la frè m. Epi kou w rive nan 3 4 pou pran yon lòt moun pou kontinye al, li p ap bèl. Tande, tande, m pa ka ap fè mizik kounye a pou yon gwoup, pou yon ti gwoup moun, pandansetan mwen menm m gen yon karyè. Nan 5, 10 an, 20 an ankò, e sa m te konn fè k pral sèvi m. Imajine w, m pa, m pa, m pa, m pa, m pa bagay non. Ann pran kot Deplòg, Deplòg ki t ap fè tout pale de li a, kote l? Paske mizik se moman an wi. Nan moman 1 an sèlman misye genyen wi. 1 an sèlman wi. Bourik. E pa bourik non, Deplòg. 1 an sèlman li te gentan gen nan mache a epi li etèn. Ya, èske kounye a tou n pa ka di Bourik se yon atis k ap limite nan pwodiksyon l yo? Sa k fè w di sa? Pa rapò a tenb vokal li, èske nou imajine w Bourik nan yon kolaborasyon avèk Enposib, Ekip, pa rapò a vokal li? Bon, ban m di w, vokal ou gen dwa inik avèk ou menm. Pa bliye ke sou chak beat se ou ki pral konn kòman ke ou pral mete vokal la. Ya, non, m ap pale w nan de seri de sijè, e sa k fè m di sa. Ya, m konnen. Men, sèlman sa m konseye Bourik fè, se pran yon ekip ki ka travay avè w. Se yon ekip ki ka vann ou. Yon ekip ki ka di w Bourik, men sa pou fè. Jere imaj ou, jere imaj ou. Jere imaj ou. O nivo Bourik, èske w pa remake, mwen menm m pa panse sa, pa rapò avèk sa k te pase a, m wè Bourik se yon nèg ki gen anpil emosyon. Ou te ka wè live performance misye t ap livre nan Ayiti gen bon kou an, wè e te 100 pou 100 emosyon. E te 100 pou 100 emosyon. Èske nou pa ka di Bourik se yon nèg ki awogan? Sa k fè w di sa? Kote l soti ki koz li konsa oubyen? Non, lè w ap gad karaktè Bourik, se yon nèg ou wè ki p ap ka anba yon lòd yon manadjè. Èske w konprann sa m ap di w la? Paske pou li menm, sa l gen nan tèt li a, se li pou l fè. Èske w konprann? Ok. Men m panse sa Bourik gen pou l fè lakay li, m wè l soti plizyè pwojè, li, pandan n ap pale a la, gen yon pwojè l te lage a 2 zè 22 a la ki se a pati de demen mwen ki gentan yon afè de 7 K vizyonman, mwen te tou resaman la, l te nan an featuring avèk yon patnè yo rele Gèp Papa featuring Deepak, pwojè sa ki prèske pran 100 K vizyonman. Mwen se bourik ap mache ase byen, gen moun ki di gen plizyè atis ki repwoche l lè l ap drop ou pa tande sa l ap di yo. Talè, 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 talè. Sou menm sa w ap di a, gen plizyè atis, donk, yon atis ke m konnen ki se Dplog ki joure misye de ti chen, ni ansanm avèk lòt nèg ki patisipe sou track Melodi a. Kisa w di nan sa? E yon atis ki pwovoke yon lòt atis konsa, de trete l de ti chen, se, m wè se yon ensilt li ye, pa rapò a kisa? Si se yon atis pa ka fò w mete w nan yon pozisyon pou fache, èske w konprann? Okontrè, ou ta sipoze ankouraje l. Pa bliye tou, Bourik te fè yon pòs, akoz nèg yo pa, akoz nèg yo mande m feat. M pa feat avè yo, yo chwazi diss mwen kounya. Èske w konprann? Èske nèg sa yo te mande Bourik kolabore, Bourik pa t chwazi kolabore, oubyen sa ki ka koz tou, ki ka fè tout diskisyon sa yo pete? Paske nan moman nèg sa yo t ap fè trap yo a, yo t ap mennen an, m pa t wè Bourik te pran pozisyon pa rapò a nèg sa yo, men m pa panse nèg sa yo te ka pran pozisyon pa rapò a Bourik. Men sèlman sa m ka di, Bourik se yon bèl atis, nan moman pati a se li yo tande, gen Bourik, gen Melodi, gen Jiji, nèg sa yo pwomèt anpil nan biznis lan, m panse pou mwen menm si se mwen nèg sa yo, m t ap akouche yon pwojè ansanm, li ka yon mixtape, yon EP. Ansanm, ansanm, trè byen, trè byen, m dakò, m dakò. Ansanm, paske duo a pwomèt, m panse si chak nèg al fè wout yo, y ap gen anpil travay pou yo fè, men si yo de ap met ansanm, m panse travay la p ap anpil pou yo te ka fè. Ok, trè byen. Donk, se yon reyèl plezi pou nou te genyen w, bro. Tout plezi an se pou mwen ki fè m te la. M ap salye tout moun ki te branche. M panse yon pwochèn fwa nou gen pou n pale plis. Dakò, bro. Ebyen, tout fanatik Hello Boy yo, donk se konsa nou t ap aprann plis de Bourik, ba misye ti konsèy pou l avanse avèk karyè li. Donk, ni li menm, ni Jiji, se 2 atis ki gen yon bèl karyè ki fèk kòmanse. Donk, babay tout moun, randevou a kase pou yon lòt news. Pa bliye abòne nou avèk chanèl la si nou potko fè sa, kòmante di m kisa nou panse de talan sa ki se Bourik de Latalay. Babay tout moun!